Bonjou, bonswa tout moun. Se ankò Tech Show ki rantre lakay ou. Tech Show ki se tout eksplikasyon sou konesans yo. Jodi a nan Tech Show, nou pral pale de yon mo ki ap fè buzz, de yon mo ki vrèman enpòtan pou nou konnen yon seri de bagay sou li, e se manifestasyon. Kisa manifestasyon an ye, daprè nou menm? Enben, nan Tech Show jodi a, nou pral konnen definisyon mo sa a, nou pral konnen ki tout pwosesis yon moun dwe fè pou li òganize yon manifestasyon. Show sa sipòte pa Vaxon Belloni, Kit Kayla, Juicy Fruits, Nati Fashion Store ak Ekonomi Pa w. Pa bliye abòne ak chanèl YouTube Team Stars Production nan epi swiv Tech Show sou Facebook, Twitter ak Instagram. Jan nou te anonse l nan kòmansman show a, jodi a nou pral pale de manifestasyon. Kisa manifestasyon an ye? Yo defini manifestasyon kòm yon zak kolektif ki pèmèt yon seri moun fè pase akò yo oubyen dezakò yo sou yon opinyon. Se tou yon rasanbleman ki òganize yon kote e ki gen pou objektif rann piblik mekontantman oubyen revandikasyon yon gwoup, yon pati, yon kolektif, youn oswa plizyè òganizasyon sendikal. Kilè n pale de manifestasyon? Nou pale de manifestasyon lè gwoup moun ki reyini yo depase 20 moun. Sa vle di, tout rasanbleman ki genyen pi piti ke 20 moun oswa 20 moun pa rele manifestasyon. Kite nou raple n, gen diferans ant manifestasyon, sitting ak atwoupman. Manifestasyon an se yon zak kolektif kote yon seri gwoup moun mete ansanm pou fè pase akò yo osinon dezakò yo sou yon opinyon. Manifestasyon an fèt avèk notifikasyon. Sitting nan, li prèske menm jan avèk manifestasyon an, men li fèt sou plas. Nou ka pran yon egzanp, yon gwoup moun vin devan Team Stars Production pou yo di, Tech Show manke sponsò! Sa a se yon sitting li ye. Men atwoupman li menm, se yon bagay ki sanzatann. Se yon manifestasyon tou, men ki pa notifye. Li gen plis rapò avèk yon bagay ki anvi kraze brize. Ann pran egzanp, 6, 7 jiyè 2018, se te yon atwoupman, non pa yon manifestasyon. Kisa manman lwa peyi a di sou koze manifestasyon? Atik 31 Konstitisyon 1987 la bay tout moun libète pou fè asosyasyon ak reyinyon san zam. Reyinyon sa yo kapab sou plizyè fòm, yo kapab gen aspè politik, kiltirèl, ekonomik ak sosyal. Kidonk, tout moun gen libète pou fè pase opinyon yo sou kèlkeswa bagay yo ann akò oswa an dezakò ak li. Ki responsablite yon òganizatè manifestasyon? Atik 2 dekrè jiyè 1987 la di tout moun ki ta renmen òganize yon reyinyon pasifik oubyen yon manifestasyon dwe avèti sa 2 jou anvan. N ap raple ann Ayiti, inite nan lapolis la ki jere kesyon manifestasyon se CIMO, Kò Entèvansyon pou Mentyen Lòd. Men tou konn genyen lòt inite nan lapolis la ki konn ranfòse sekirite manifestan yo. Ki responsablite yon òganizatè manifestasyon genyen? Atik 2 dekrè jiyè 1987 la di tout moun ki ta renmen òganize yon reyinyon pasifik oubyen yon manifestasyon dwe avèti sa 2 jou anvan. Nan peyi nou, sitou nan depatman Lwès, enstans ki konsène pou regle zafè manifestasyon rele DDO, Direksyon Depatmantal Lwès. Nan peyi nou, sitou nan depatman Lwès, enstans ki konsène pou notifikasyon manifestasyon rele DDO, Direksyon Depatmantal Lwès. Notifikasyon an dwe genyen non, prenon, laj, pwofesyon ak kote manm òganizatè manifestasyon yo rete. Li dwe tou bay pakou manifestasyon an, sa vle di ki kote l ap kòmanse e ki kote l ap fini. Sou lèt notifikasyon sa a, responsab DDO a mete yon so epi mete aladispozisyon manm òganizatè manifestasyon yo polisye pou akonpanye manifestan yo. Òganizatè manifestasyon yo dwe tou veye sou bon konpòtman manifestan yo pandan dewoulman manifestasyon an. Èske yo ka pouswiv yon manifestan ki ta komèt yon enfraksyon pandan yon manifestasyon? Wi, wi e wi. Tout moun ki pa respekte lalwa, ke l te yon manifestan oubyen yon lòt moun, ka fè objè pouswit konfòmeman ak sa manman lwa peyi a di. An nou gade kounye a ki konsekans yon manifestasyon ki pa deklare genyen. Yon manifestasyon ki pa deklare, enstans ki konsène pou sa ka entèdi l. E si li rive fèt, manm òganizatè manifestasyon sa ka pran soti 3 mwa jiska 1 an prizon. E li ap gen yon amann pou li peye bay Leta ki ap ekivo a 5000 goud, selon jan atik 4 dekrè jiyè 1987 la di l. Remèsiman a Vackson Bellony, Kit Kayla, Juicy Fruits, Nati Fashion Store ak Ajidis Ekonomi Pam. Pa bliye abòne ak chanèl YouTube Team Stars Production epi swiv Tech Show sou Twitter, Facebook ak Instagram. Randevou kase pou lòt semèn. Babay tout moun. Lè m ap fè enteresan, so. Pa bliye. Pa bliye. Pa bliye, Polisyè ki konsène pou regle manifestasyon, li rele Simo. Simo, camp d'intervention pour le maintien d'ordre. Abòne a chanèl YouTube la. Tande. Renmen nou anpil, babay tout moun. Mwen ti sa va vou. Ay blag m ap fè.